slam, rap, trap, bon, m fè anpil nan bagay mizik. Bon, m gen yon mizik mwen fenk lage lendi a ki se Timoun 2000, paske mwen bagay sa m aktyalite anpil nan mond lan, jis mwen eseye lage l pou m wè. Apre sa, bon, m vin pataje avèk yo la yon slam ki trè ki ba. Paske men nou te pale avèk mwen, li te di m ke l pral gen gradyasyon, e m te eseye jere yon bagay pou li, m te ka pataje avèk nou. Avan m kòmanse, non atis la se G-Wolf Swim se fyète m. Avan m kòmanse, felisitasyon pou yon moun ki meyè. Pou m kòmanse, felisitasyon pou mesye Rock Desner. M felisite w anpil pou sa w ap fè chak jou ou pa ret chita tankou anyen a fè. Ou fè yon jan ou rele tout jèn pou met tèt ansanm, pòsyon nan plonbri, pòsyon nan karelaj pou mete tèt ansanm. Oh! Waw! Quelle pensée! Mesye Rock Desner felisitasyon pou gwoup jèn sa w ap fè avanse avèk IFPA, yon lekòl pwofesyonèl ak pasyans w ap ba yo metye manyèl. Gade kè ki kontan, gade kè k atriste, w ap gradye paran absan. La, ou pa ka pa kriye, men fè yon jan, jere souri, jere souvni w, IFPA ap ede w kenbe avni w, jere lavi w. Nan IFPA, w ap jwenn bon solisyon, e si w gen pwoblèm ak atikilasyon, rantre nan kominikasyon, frè m. Sè m, piga w pè kritik, aprann poze seramik, pran anglè nan pratik, e pa bliye tcheke enfòmatik. Panse ak pase w, travay prezan w pou prepare fiti w, vanse ak refrijerasyon, kosmetoloji, epi pran kouti w, pa koute moun k ap di w peng, touche sekretarya trileng pou kontinye met lekòl, sous de lavi, pran oto ekòl. IFPA boule timidite lakay moun, e sa m renmen nan IFPA, dirijan yo konprann moun, ou gen lajan vin lekòl, ou pa gen lajan vin lekòl, yo pa egzije moun. Nan IFPA, yo fè bagay yo yon lòt jan, yo pa fokis sou lajan. Depi w vin nan IFPA ak objektif ou, lavi w ap fè anpil pa. Li plase lavil la nan viktwa a. Mesye Rock se yon bon papa. IFPA yon lekòl pwofesyonèl ki trè reyèl nan vil Okap, se li gen plis materyèl. Kisa pou m di w ankò pou w kwè, si w konn se manti m ap fè, vini wa wè. Mèsi.